Kisa HMI bezwen menm pou Kadilak pwouve yo? My Time, nouvo mizik, n ap mande tout moun al tande mizik lan, moute sou Kadilak Mesaje an sou YouTube pou al tande mizik lan. N ap mande tout Kadiskwad yo, Team Gèp, ann ale, ann ale. Ebyen, nou te di sa nan yon podcast, nou te di w ret tann paske mizik lan te sòti nan vandredi. Nan lè ke l te sòti an, Medya Wouj lan, yo tout pa t gen cho. Ret tann nan lendi, ebyen ou pral jwenn, ebyen tout sa k pral pale otou de cho sa. Men sa ki ap fè nou ti jan flou de tout sa k ap fèt yo, e se paske nèg ki nan medya, nou gon pakèt detraktè nan yo, e tou lè yo rete, yo gon sèl pawòl ki nan bouch yo, se lage dosye sou do Ayisyen senpleman. Se sa k fè, jodi a la m ap mande, lè Ayisyen ap tande yo, m mande poukisa. Nou t ap tande Dadou ki t ap fè yon rale otou de mizik sa ansanm avèk yon lòt aksyonè, malgre lòt aksyonè a fè konnen li gon metriz nan mizik, ki t ap, an nou di, debalorize, rale mizik lan sou tab pou yo detaye. E pa gen anyen. Nan fristrasyon Dadou, w ap wè Dadou gon pwoblèm lajan ansanm avèk Kadilak. E li toujou ap minimize misye, fè konnen. E menm bagay li fè pou Klass. Nou pral fè w tande Gogo ki t ap fè yon ti rale. Paske nou menm, nou te gentan prevwa tout sa k gen pou parèt. Paske o nivo de pwojè Bedjine Kadilak ap sòti, yo poko janm sòti yon pwojè ke w pral tande l espesyalman nan bouch Dadou, ke w pral tande pwojè sa li bon oubyen. Misye senpleman li pa vle pou l ta parèt pou l di w konsa ke kounye a m wè gen lè l wè twòp moun pale de lè l parèt pou l di tèl mizik ki sòti mizik lan pa bon. Ebyen li pa vle, li pa vle, li pa vle di sa men l ap pase akote e akote ke l ap pase yo ou jwenn ebyen misye toujou ap minimize, minimize Kadilak. E an nou di, tande byen, si tout atis ayisyen yo nèt te pran karaktè yo, e m panse Dadou t ap sispann pale konsa paske si tout te konnen s on sta, sipèsta ke yo ye, m kwè Dadou t ap sispann pale jan l ap pale de atis yo. Se pa premye atis ke Dadou pale de li o nivo de mizik li ke l ap sòti, Dadou toujou ap minimize. Lè w pran Klass, Klass se youn, ebyen si tout albòm ke l sòti pa gon albòm ki bon pou Dadou, pa gon mizik ke Maestro Richie sòti ki bon pou Dadou, e anpil lòt ankò. Sa vle di, nou, lè w ap tande Dadou, e m t ap tande patnè a k fè konnen ke Dadou, medya Dadou a se yon lekòl li ye, men nou enbesil anpil. Nou enbesil anpil pou n ap lage gwosè detay sa yo nan figi kominote a. Kounye a, sa vle di, pou medya Dadou ap fè la, sa yon medya lekòl li ye, moun pral aprann ladan l, fò enbesil sèlman pou t al aprann ladan l. Sa vle di, nan nivo medya Dadou ap fè an la, sa vle di pou yon moun panse ou pral gen yon moun ki pral chita k pral aprann nan medya Dadou ap fè an la, kisa moun nan pral aprann? Pou koulè studio a oubyen kisa pou jan Dadou kanpe, jan l ap fè jès ansanm avèk men l, sa pa nan medya non, sa pa nan medya, jan l ap fè jès a men l yo, se sa k medya pou ou? Kisa w rele medya? Kisa w rele lekòl? An nou kanpe la, nou pral fè w tande Gogo ki t ap fè yon ti pale, men senpleman n ap di tout Kadiskwad yo, mete tèt ou an plas paske nou menm nou deja fè yon padkas depi anvan mizik lan sòti, nou di w konsa ke ou pral jwenn anpil pale k pral fèt. Sa vle di met tèt ou sou epòl ou pou fè mizik lan mache jan l sipoze mache. Pa okipe moun k ap di w mizik poko rive sou yo, mizik poko dis, mizik poko dat, ou menm pou devwa kòm fanatik se fè mizik lan mache jan mizik lan sipoze mache. E n ap di w se yon bèl grenn mizik li ye, se yon mizik ki pral fè anpil dega nan bal. E tèks lan twò gwo pou nèg sa yo, l ap enpe difisil pou yo konprann tèks lan, pou analize l tou. E li twò bonè pou tout chalatan nou wè k ap analize tèks mizik lan, pa okipe moun k ap di w se yon mizik soti jodi an la, menm kote an mizik lan yo ka analize l lan, tout se yon bann chalatan ki pa konn anyen nan mizik vre. Se sa k fè nou di w pa chita sou chalatan sa yo, ebyen pou w ap tande yo, ebyen se al tande mizik lan pou mizik lan fè wout li. Nou pral fè w tande Gogo ki t ap pale paske li enpòtan jodi an la. On sèl nèg nou ka tande la ki ap fè yon bon analiz, li rele Gogo. Si Pipo Sen Lwi pa t dewoute, lè sa n te gen dwa di nou pral tande Pipo Sen Lwi tou. But jodi an la, anndan nèg ki sou medya an liy yo la, nèg senpleman ki soti nan medya tradisyonèl lan, ke nou ka toujou tande, ki ap ba w yon analiz kle, ke w ka aprann de li. Zafè m ap lè m ap tande nèg sa anndan Dadou la k ap fè konnen o Dadou se lekòl la. M pa konnen lekòl kisa? Lekòl kisa? Sa e kesyon m poze. Reponn mwen, lekòl kisa cho Dadou a se yon lekòl li ye? Reponn mwen kisa? Lekòl dè enbesil? Di m ki tip de lekòl ebyen medya Dadou an ye? Nèg la kanpe nan mikwo, nan figi moun wi. pandan l ap fè rale otou de mizik lan, sa vle di li di w konsa ke, ebyen, se yon lekòl ke yo ye, lekòl pou denigre moun, lekòl pou kraze atis, sa se tip de lekòl lan ke l ye. Sa k Talk Show k ap pale. Sa k Talk Show k ap pale. M pa nan koupe lage nou, m pa nan koupe lage nou. Pou nou pral di konsa ke, o misye ap viv de koupe lage nou. Non, m pa nan koupe lage nou. M pa nan koupe lage nou. Nou se yon bann mechan nan medya an liy lan la, ebyen nou la pou nou fè mechanste sou de talan ki anndan endistri an la. Pandan nou di o nou se medya n ap ede. M pa, kòm se sou rezo nou ye, e sou rezo a, ebyen tout voum se do, sa lisans sa ke n ap fonksyone. Ann al tande Gogo. Kadilak la ap viktim de yon bagay ke Maestro Richie viktim de li nan Etyen May la. E se sa nèg y ap fè Kadilak la. Kadilak, ban m di w kisa nèg y ap fè w la. M pa konnen, kòm ou pa timoun piti, m pral li, m pral fè yon, m pral fè yon leson pou ou la. Ougan Gogo pral fè yon leson pou ou Kadilak. Men kisa nèg y ap fè w nan Etyen May la. Kadilak, aprè w fin soti My Time, Mwen konstate ke ou se atis ki pral sibi menm sa Maestro Richie sibi nan Etyen May la. E m pa menm anvi di ki pral paske yo gentan ap fè w li deja. Kisa nèg yo te fè Maestro Richie? Maestro Richie s on nèg ki gon fòmil, lè l ap fè mizik, depi l lage albòm, majorite mizik yo fè siksè, ou pa ka pa jwenn hit ladan l. Epi gen yon gwoup, yon seri de mizisyen jenerasyon misye ki peye on gwoup de nèg pou sali imaj Maestro Richie, yo peye pou di ke Richie pa ka fè siksè ankò, Richie pa ka ekri ankò, Richie pa konn fè mizik ankò. Yo fè l à longueur de journée, tout au cours de l'année, e a fòs ke y ap fè sa, se tankou l vin parèt se vre. Kounye a menm fanatik Richie, menm fanatik Klass, fanatik mizik ki te kwè nan kwè nan Maestro Richie, yo vin fè moun sa ap doute de kapasite ke Maestro Richie genyen pou fè mizik. E lè Maestro Richie sot yon albòm, nèg sa yo bòykote, ann di moun sa yo bòykote albòm nan pou ke sa y ap di de Maestro Richie a, li ka sanble vrè. Mwen menm, m se yonn nan moun ki goumen anpil kont bagay sa. E se yonn nan rezon tou ki fè yo te vin ap rele m mwen menm Prezidan Gogo, mwen menm wi. Yo tou vin ban m non sòlda. Paske gwoup de moun sa yo kanpe pou kraze maestro a, mwen menm m kanpe m pa aksepte sa, m ap defann sa, kounye a yo rele m sòlda. Èske w wè sa m ap di w? Paske m t ap defann sa. Ou wè, ou wè kijan Etienne May la vin ye? Ou genlè pa konprann. On gwoup de moun deside pou yo fè on moun mal. Epi ou menm ou kanpe pou di non sa pap pase pou defann moun sa. Epi moun k ap fè mal la, yo konsidere l. Moun k ap fè byen pou defann moun nan pou yo pa kraze l la, yo di se li ki pa bon. M pa konn si w wè nyans lan. Lè w vin nan yon sosyete ki vin nan dimansyon sa, kisa w ka espere de yon etchenmay nan jan w ap gade l la la a? M pa konn si nou konprann, paske m ap pale nan yon high level la, nan yon lòt dimansyon. Lè w vin nan yon etchenmay kote ke moun k ap fè mal la, li gen plis fanatik, li gen plis moun k ap sipòte l. Moun k ap fè byen an, yo fè w wè se li k pa bon. Ki kote etchenmay sa prale la? Enben, nèg yo fè Richie sa. Malgre goumen nou goumen, nèg yo fè Richie sa. Yo bòykote tout sa Richie soti. Depi avan mizik lan soti yo di l pa bon. Depi avan albòm lan soti yo di l pa bon. Men, Richie se te se youn nan nèg ki gen plis hit nan etchenmay la. Maestro Richie se youn nan nèg ki pwodui plis moun. Maestro Richie aktyèlman gen yon djaz k ap mache. Maestro Richie djaz pa l toujou klase pami djaz ki plis afiche. Aktyèlman la a Klass an Ayiti, Klass ap fè yon ravaj an Ayiti, nan yon toune la an Ayiti. M ap gade kijan moun Lenbe yè swa a ap danse djaz la, se yon bagay tèt chaje. Sa vle di Klass antanke tèl kòm fòmasyon mizikal toujou an vòg. Men nèg sou entènèt fè tout moun konnen ke Maestro Richie pa ka fè mizik ankò. Enben se sa wi yo fenk kòmanse fè Bedjine avèk Kadilak la. Se sa nèg Etchenmay kòmanse fè Bedjine avèk Kadilak la. Piske pandan yo t ap di Maestro Richie avèk Klass pa ka fè sesi, pa ka fè sela, duo a li menm avèk Bedjine Kadilak, chak fwa yo soti, yo toujou fè siksè, ki vin fè ke Kadilak kòm pawolye konsidere kòm youn pami pawolye, moun k ap pwodui mizik ki gen plis hit nan 10 dènye ane sa yo la, ikonpri Bedjine tou, klase pami moun, kòmsi si gen 3, 4 moun ki chante plis mizik a siksè nan dènye moman sa yo, Bedjine ladan yo. Mentenan, sa s on teknik pou yo vin fè yo pa pran moun sa yo pou anyen, pou yo vin fè yo pa pran mizik moun sa yo pou anyen. E sa k ap rive Kadilak la. Mwen menm kòm on moun ki wè pi lwen ak Kadilak, m fè w wè sa. Pa konn kisa w pral fè pou goumen kont sa, men se pa ti bagay piti k ap vin jwenn ou la. Nèg yo kòmanse, nèg yo kòmanse. Gen moun ki sou gwoup WhatsApp ki kòmanse l. Gen nèg ki nan mikwo ki kòmanse l, gen moun ki nan envizib ki kòmanse l, gen moun ki vizib ki kòmanse l, gen moun ou t ap fonksyone ansanm avè yo ki kòmanse l, ou nan gwo konba brother. Youn nan bagay ki te fè duo a toujou fè ladiferans nan Etchemay, m pral tou di nou sa jodi a une bonne fois pour toutes. Duo a potko antre nan lojik la. Bedjine te toujou konn ap pran frap. Kadilak te toujou konn ap pran frap. Men ou pat santi kòmsi Bedjine gon klan dèyè l tou ki soti grif li k ap joure, ki soti grif li k ap defann, ki soti grif li k ap fè sesi, k ap fè sela. Sa vle di tout moun te wè duo a tankou s on viktim. Sa vle di Bedjine avèk Kadilak tèlman gen talan, y ap fè koze, y ap fè bagay, epi tout moun kanpe anfas yo. Ayisyen renmen pran pitye pou moun ki viktim. E Bondye tou, toujou kanpe bò kote moun ki kite se li menm ki aji. Otomatikman ke w parèt se ou ki vle defann tèt ou pou kò w, la pral vin gen yon lòt bagay kounye a. Paske tout moun ap vin wè ke se ou w ap fè sesi, w ap fè sela, w ap fè sesi, w ap fè sela. Bondye tou wè w, li ka kite w degaje w pou tèt ou. Men lontan, lè Bedjine avèk Kadilak sot se yon bagay, fanatik Rutshelle konsome l. Fanatik Zile konsome l. Fanatik Klass konsome l. Fanatik Djakout, tout djaz nan Etyenmay la konsome l. Paske Bedjine avèk Kadilak potko yon sib nan Etyenmay la. Menm si gen de moun ki te wè jan y ap vini, men yo potko yon sib nan Etyenmay la. Jounen jodi a, Bedjine avèk Kadilak se yonn nan gwoup ki gen yon pakèt ènmi. Kòman w pral fè expect menm rezilta a? Non, w ap expect li. Ok? Strateji ki t ap pi bon, se te jan w wè yo te konn jere tèt yo lontan. Se kite moun ap pale, kite moun ap di sa y ap di, kite moun ap ranse jan y ap ranse, kontinye travay fè mizik epi tout moun ap konsome. Men fò m di w m konn ki lè sa rive se aprè albòm Misyon Akonpli an fin soti, tout lòt moun kanpe anfas yo pou di albòm nan pa bon, tout moun kanpe anfas yo pou bòykote albòm nan, bèt jennen mòde. Epi fanatik Bedjine avèk Kadilak ki vin wè y ap di Bedjine betiz, y ap di Kadilak betiz, epi kounye a yo vin antre nan menm lojik avèk fanatik lòt atis yo. E pou mwen menm sa se t on erè, paske Bedjine avèk Kadilak pa t bezwen sa. M k ap konprann sa fè mal, sa fè fanatik yo mal pou y ap gade kijan moun ap di Bedjine betiz, ap di Kadilak betiz. Men lè w konprann Etchenmay la, se rilaks, oubyen menm si w ap fè yon bagay, pa kite yo konprann ke w ap fè l. Se konsa.